Bonjou, bonswa fanmi an. M espere nou byen nan lanmou, nan lapè e nan lajwa. Mezanmi, se toujou yon plezi pou m di mèsi anpil a sila yo ki deja fè pati de fanmi an. E sila yo ki poko fè pati de fanmi an, al abòne kounya mezanmi, kounya! Kounya menm, sa n ap tann toujou? Kite yo. Epi tou klike ti klòch notifikasyon an, ok. Kite yon ti like sou chak video pou nou silvouplè, lap fè nou plezi. Pa bliye sa, lage like la. Kòmantè yo, mezanmi, chak video kite yon ti kòmantè pou nou, nap li yo, nap fè yo repons. Paske se ou pou di nou ki prank pou m fè sou Tòd, ki prank pou Tòd fè sou mwen, challenge! Video jodi a mezanmi se yon challenge li ye! Challenge li ye wi! Eske nou prè? Eben, challenge sa jodi an, se yon lòt tip de challenge. Ap gen anpil challenge sou kanal la. Jodi a, ki challenge li ye, Tòd? Jodi a, chak moun gen 10 fraz oubyen kesyon nan men yo. 10 fraz, nòmal. Youn pa konnen sa lòt gen nan men yo. A di nou youn pa konnen. Men nan men w wi! Wi. Kounye a kisa nou pral fè? Nou gen kas sa, nou pral pase yon mizik sou laptop ki devan nou an. Yon moun ap gen kas la nan zòrèy li. A wi. Mizik la ap byen fò pou li ka pa tande. Epi lòt moun nan ap di fraz la, epi sa ki kas lan ap gade jan moun nan atikile mo yo pou l eseye di menm sa moun nan di a. E pou sa, moun nan pap tande. Non, moun nan pap tande. Moun nan pap tande. Se l ap gade lèv moun nan, ok, jan moun nan atikile, pou l di sa moun nan di, l ap repete sa moun nan di san l pa tande. Se moun entelijan yo, yo konprann wi. Yo konprann. Yo konprann. Epi tou, moun nan gen yon kantite limite de chans. Kat chans. Chak, a di chak fraz moun nan di an, tout otan ou poko jwenn li, ou gen 4 fwa ou ka jwenn li. Gen 4 fwa ou ka tante. Si w pa jwenn li, ou tou pèdi sa. Pou di sa moun nan vle di a. Moun ki pèdi plis la, li k pèdi. Vwala. Se gran jan de bagay. Sa vle di nou gentan konnen kiyès ki pral pèdi, hein? Kisa? A wi? Kisa? Nou konnen kiyès ki pral pèdi. Kisa? Wi. Fanatik Master, si nou gade wè sa, m ap pran l. Dènyèman m te pèdi wi, men sa m ap pran l. N ap kòmanse, w ap kòmanse, m kòmanse Tòd. Men sa vle di m ap kòmanse, m pral met kas la nan zòrèy mwen, nan sans ke Master S pral di fraz li yo, e m ap eseye gade bouch li pou m repete sa li di yo. Donk, m ap gen 4 chans pou chak fraz oubyen kesyon. Ban m pase mizik la. Fè yo tande. Nou tande mezanmi? Fè yo tès la. Sa vle di mizik lan li byen fò. Li fò! Ok. Yo konprann. Yo konprann. Ann ale. Ou vin mete l, desann pwen an tou. Nou pral di yon fraz la, se ou avè m k ap tande, li p ap tande. Mezanmi volim nan wo wi. Kite volim nan pa jan li ye a papa. Nan, li bon wi. An mwen. Kite volim nan jan li ye a wi. Ou tande son an pa vre? M tande son an. Li fò. Bon, li fò nan zòrèy ou sèlman wi. Ann ale. Premye fraz, premye fraz la. Sa l di? Tande papa. Lè mwen moun pase krèm grimo mwen wè sa blèm. Masters, fò w pale yon jan dousman, fò w atikile bagay yo pou mwen wi. Bay pou 2. Dezyèm chans li. Lè m wè moun pase krèm grimo, mwen wè sa blèm. Lè m wè moun ap ri m. M pa fin tande, m pa fin tande rès la. M pa fin tande rès la. Twazyèm chans! Lè m wè moun pase krèm grimo, mwen wè sa blèm. Lè m wè moun pase krèm li mye M pa tande sa. Dènye chans lan! Non m pa ka tande. M pa wè byen atikilasyon an. Ok, dènye fwa pou ou. Lè m wè moun pase krèm grimo, mwen wè sa blèm. Lè m wè moun pase krèm. Bon, m pa fin konprann. Li pèdi, m gon pwen. M pa fin konprann rès la. Ou pèdi. Ou gen 4 chans ou deja, ou pèdi. Gen pa m. Ou pèdi, tonton! Kounye a mwen menm. Fraz la sa l te ye. Fraz ou pa twò long. Fraz la sa l te di. Lè m wè moun pase krèm grimo, mwen wè sa blèm. M tande grimo a, m tande byen. Mwen wè, m pa tande rès la. M pa wè rès la. Ebyen se sa l ye wi granmoun. Kounye a la m ba, ede m wi, ede m wi, ede m. Ba gade bouch li fen pou m ta jwenn li. Nou wè jan fraz li a long. Fraz la twò long mezanmi. Hein? Fraz la pa long. Pou m wè sa l ap di an, pou m memorize yo ankò, sa yon bon bagay. Wi, li fò wi. Maten an, mwen te ale kouri sou plas la. Maten an, ou te pouri? Kòman ou te pouri a? Wouyy! Ale, sa fè youn toujou. M pa tande byen. Maten an, mwen te ale kouri sou plas la. Maten an, ou te ale kouri ak Babas. Arèt, manke de pou l pèdi. Manke de pou l pèdi, mezanmi. Ann ale. Maten an, m tande maten an ou te al kouri, masterès la. Maten an, mwen te ale kouri sou plas la. A wè! Maten an ou te ale kouri sou plas la. Se pa sa m fin di a non. Al di bon pati pa. Maten an ou te ale kouri sou plas la. Se fraz la w ap repete. Hein? Se fraz. Reponse ti kas la. Hein? Se fraz la w ap repete. Wi, fraz la m ap repete. Fò w repete l jan m di l la. Oh, ou pa sa w te di m, ou di maten an ou te leve al kouri sou plas la. Tout mo mwen di yo, se yo w ap repete. Oh, non m di fraz la monchè, m pa di la, non wè m di fraz la. Non, pa repete fraz la, mete kas la ankò. Jan m di l la, konsa pou w di. Maten an, mwen te ale kouri sou plas la. Maten an, mwen te ale kouri sou plas la. Mezanmi li jwenn. Mezanmi li jwenn li wi. E pa sa? Wè fraz mwen twò senp. Master's pou mwen fraz men longè mezanmi. Lè papa. Moun machan sa. Dezyèm fraz. Ou pat konn si tonton m renmen tonton m? Di, di, di yon bagay lo. Ou pat konn si tonton m. Dezyèm. Mwen ale? Mwen ale. Ou pat konn si tonton m renmen tonton m? Ou pat konn si tonton m renmen tonton m. Li jwenn li. Li jwenn li. Enen. Nou pati. Mwen bezwen manje kounya paske mwen fèb anpil. Mwen bezwen manje kounya paske m pa tande rès la. Mwen bezwen manje kounya paske mwen fèb anpil. Mwen bezwen manje kounya paske mwen vrèman grangou. Fraz la, di dènye fraz la byen tande apa. Mwen bezwen manje kounya paske mwen fèb anpil. Aha! Mwen bezwen manje kounya paske mwen vrèman fèb. Paske mwen fèb. Li pa gen vrèman. Ou manke yon bagay. Li manke. Sa l manke la a? Mwen vrèman, mwen bezwen manje kounya paske mwen fèb. Mwen bezwen manje kounya paske mwen fèb anpil. Mwen bezwen manje kounya paske mwen fèb anpil. Eh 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 fanatik Master, n ap byen pase, n ap byen pase. Twazyèm fraz. Anba pla pye frè Pyè plen pyan. Atikile mwen oubyen. De atikile. Ou pa jwenn li? Nan pou de. Anba pla pye frè Pyè plen pyan. Anba pla pye frè Pyè plen pyan. Li jwenn li. Li jwenn li mezanmi wa! Pa gen pwoblèm, l ap byen, l ap byen pase la. Mizik sa anfòm wi. PIC! Ann ale. Demen mwen prale achte yon tenis Adidas. Demen mwen prale achte yon tenis Adidas. Ah, sa genlè twò fasil. Fraz mwen yo twò fasil. Ann ale tonton! Akrilik. Kòmanse pa atikile mwen. Mwen byen atikile. Akrilik se bagay fanm sou kikit. M pa wè atikilasyon lèv yo byen. Fè l pou de. Atikile. Akrilik se bagay fanm sou kikit. M pa wè non. Ou pa ka tande ou gen kas nan zòrèy ou. Ou pa wè sa m di a? M pa wè. Akrilik se bagay fanm sou kikit. Genlè se bagay fanm sou. M pa fin tande tout fraz la. M pa fin wè tout sa w di a nèt. Ban m di yon dènye fwa. Akrilik se bagay fanm sou kikit. Ok, premye mo a m pa konprann li. Se bagay fanm sou. Ou pèdi tonton! Ou pèdi de fraz. Akrilik. Akrilik? Se bagay fanm sou kikit. Ah, sou kikit? Bon, fraz mwen twò fasil. Èske. E kòmanse. M pa m poko gade. Èske ou byen konprann tout sa m ap di yo? Ah! Sa a, mezanmi, m pa tande anyen ladan l. M tande sèlman èske. Ah! Woy, m pèdi wi mezanmi! Hein? Ah, m gentan pèdi 2 wi, wè. Paske se bagay konplike mwen, se bagay senp m ap bay. M tande sèlman èske a mezanmi, m pa tande rès yo menm. Pwochèn fwa m ap pare. Se sa fò nan zòrèy moun tou wi. Bon, li fò wi. Èske ou byen konprann tout sa m ap di yo? Oh! Fraz la genlè long papa! Ah, ti fraz la kout monchè. Men èske ou byen? Èske ou anfòm? M pa tande anyen ankò. Èske ou byen konprann tout sa m ap di yo? Oh! Èske ou byen digo? Sa vle sa di? Wi, prèske pèdi. Li prèske pèdi, mezanmi, paske m gentan pèdi 2 deja. Ou konprann? Sa di la, ann ale, ann ale. Mwen pran grenn. Mete ou gen chans. Mezanmi, di ni non nan kòmantè a, m pa tande! Èske ou byen konprann tout sa m ap di yo? Èske ou byen konprann tout sa m ap di yo? PIC! Se pa sa w te di? Yeah? Ah non. La nou 2 0. Se konbyen la, senkyèm fraz. M pa tande, kòman m pa tande, m tande ou bay Digo. Ou prè? Pòch mwen sèk tankou anba wòch. Pòch mwen sèk tankou anba wòch. Pòch mwen se tankou anba wòch. Prèske, ou manke yon grenn bagay. Ah, m manke yon bagay toujou? Yon grenn bagay. Yon grenn, tou pati tou piti. Pòch mwen sèk tankou anba wòch. Pòch mwen sèk tankou anba wòch. Li jwenn li. Lè nou ti bagay sa, ou te di se, se sèk. Men byen bon bagay sa, nou byen, byen di sèk la pou wè. Ou prè? Bon, m santi m prè wi, m pa konnen. Pa bliye ale abone sou kanal YouTube nou an. Ah non, m pèdi. Fraz la twò long, m pa tande anyen. Aprann, aprann ale. Pa bliye ale abone sou kanal YouTube nou an. Pa bliye abòne sou kanal YouTube nou an. Pa bliye abòne sou kanal YouTube mwen an. Prèske. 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 Pa bliye ale abone sou kanal YouTube nou an. Pa bliye ale abòne sou kanal YouTube nou an. Yo, album sa enteresan wi menn. Album sa bèl wi. Ah, wi, misye byen lage sou album nan. Album PIC. M ap vibe la wi. Bon, ann ale. Bon, ou pèdi non mezanmi. M di w m ap genyen challenge sa a. Ah. Avanyè, m te bwè byè. Avanyè, m te bwè byè. Wè l fasil. Sa fasil. Hein moun yo? Bon, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sa te fasil. Èske Samuel p ap pèdi nan? Èske Master p ap pèdi nan yon? Bon, jwe li. Bon, ou pèdi nan wi. Non. Mwen pral dòmi talè konsa. Mwen prale dòmi talè konsa. Prale dòmi talè konsa. Rap mwen nan sanm, rap mwen andanm, PIC andanm. Sa twò fasil, sa twò. PIC ap banm hype. PIC ap banm, oh, kòman mete ka sa la? Hein? Kòman mete ka sa la? Hein, hein, ki jan? Non. Men sa la. Ann ale. Ann ale. Men nan zòrèy ou, nou tande zòrèy. Ann ale, ann ale, ann ale. E bouch m ap gade. Setyèm fraz. Master S se yon bon komedyen. A. Master S se yon bon komedyen. Ayayay! Mezanmi, nou tande bri, nou tande son an? PIC ap byen pase, menm jan avè nou n ap byen pase tou, Master S avèk Thot ap byen pase. N a wè pou pwochen videyo a. Ou fini? Li twò kout? M pa bezwen anyen. N ap wè pou nan pwochen videyo a. N ap wè pou pwochen videyo a. N ap wè pou pwochen videyo a. Rap mwen se rap mwen. Master S konn rap, li konn rap tou. Lè m nan Master S twòp bagay fasil. PIC nan, PIC avè m m pa pè, m pa pè pè pap. Ap byen pase la wi. Ap byen pase la wi. Uityèm fraz. Sa m di, hein? Moun Master S yo, m te di m ap gen challenge sa. Uityèm fraz. Bat chen an tann mèt li. Bat chen an tann mèt li. Non, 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 non. Ou ale twò vit, m pa. Bat chen an tann mèt li. Non, sa fè 2. Sa fè 2? Wi. Bat chen an tann mèt li. Kisa w tande? Kisa? Kisa? A bouyi, ou wè bouyi yo sou mwen yo, sa m di. M pa tande anyen sòti a, m pa wè anyen sòti a non. E 3. Bat chen an tann mèt li. Ah! Ou jwenn li? M jwenn li. Sa li ye? Bat chen an tann mèt li. Ah! Ou jwenn li. Alò, w wè li fasil wi, li kout. Li kout wi, men jan w di l la, m pa t ka wè l byen. Donk, m oblije ap gade byen. Si rap te m tap, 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 anhan. Mwen panse. Wi, e pa panse, pa tande anyen. Sa fè youn. Non! Bon, bon, di, m poko t ap gade. M pa t tande anyen sa talè a. M poko t ap gade. M pa t tande anyen. Ale non, kontinye. Kontinye nan 1 an. Kontinye nan 1 an. Ou poko di fraz la non. Fini fraz la. Mwen pale dousman pou konprann. Dezyèm fwa. Mwen panse mwen pale dousman pou konprann. Ou panse ou prale kout ba, kout ba, pou m pa tande anyen. Mwen panse dousman pou konprann. Ah! Mwen panse mwen prale. Ah, yon grenn ki manke! Yon grenn ki manke, n ap fè 2 a 1. N ale. Mwen panse mwen pale dousman pou konprann. Ou pa di bagay byen menm. Ah! 2 a 1, pase pa tande, pase pa tande. Mwen panse ou, e kòm si w di, e kòm si w pa Ayiti, e kòm si w di ou panse, mwen panse m prale Gousba, Gousba, bon, on ba yo rele Gousba Ayiti. Mwen panse mwen pale dousman pou konprann. M tande Gousba. Sa lè m t al Ayiti a, m t al Gousba. Bèl ti bagay wi. On bèl ti ba Ayiti. 2 a 1. Mwen kwè, nan dènye a, n ap fè legal egal. Si pa nan dènye a, n ap wè. Rad moun fou toujou sire. Rad moun fou toujou sire. Rad moun fou toujou chire. Rad moun fou toujou sire. Rad moun fou toujou chire. Rad moun fou toujou sire. Sira m te m tap. Oh, li pa gade! Vòlò. Fò ou ouvè bouch la pou al sikile, Master S. M ouvè bouch mwen wi. Kan m devan ankò a. Fò bouch la fèmen, m pa twò. E bon, e dènye chans wi, ou pa jwenn ou pèdi wi. Non, non. M di l deja wi, katriyèm nan deja wi. Enben se menm bagay la mwen di. Enben di m non. Sa m di? Rad moun fout ou chire, oubyen rat. Ou pèdi. 3 a 1. Sa l ye? Rad moun fou toujou sire. Se pa chire, sire. Sal, sire. Oh, nou sire moun tou chire. E menm jan, vwala, menm jan. Ki di chire, sire. E men, sire m te m ta. Ann ale, 3 a 1. Dènye fraz la, wi. Se la nou mete fen nan videyo a. M ap fè w ouvè bouch ou wi. Ou wè, ou sonje nan sketch nou te fè a, sketch Uber la, lè m te di w, e bèk ou m nou fèmen wi, e men la se bèk ou m nou ouvè wi. Men kijan m louvri l la ankò? Se la nou mete fen nan videyo a. Ah! M tande vètè, m tande okal, m pa tande anyen! Se la nou mete fen nan videyo a. Tande w si w pale. M tande patat, m tande tout bagay. Genlè pase m grangou a, m pa tande anyen non. Ebyen w ap tande, se. Eh, ou. Bouch mwen pou gade. Se la nou mete fen nan videyo a. Hey! M pèdi sa, m pa wè anyen. Dènye fwa m. M pa tande. M tande vè, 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 radòt. Anyen! M pa tande anyen ditou. Se la nou mete fen nan videyo a. M pa tande anyen. Gen toujou? 3, 2. Ou fini dènye fraz mwen menm. Nou pa fini? Nou fini wi. Hein? Nou pa fini? Wi, bon nou fini. Ou fini toujou? Mwen te dènye fraz. Men se yon ti bagay tou kout li ye. Tòg te bat mwen nan dènye challenge lan. Li vini de bwè sa, lap danse. M tande Tòg, m tande challenge. Ay di mezanmi, Tòg te bat mwen nan dènye challenge lan. Bon mezanmi, menm si m kontan m pèdi wi paske 3 a 2. 3 a 2. Ah mezanmi moun yo. Jodi a, m ba l ti sa. Paske nou wè, nou wè pa atikile mo a. Nou wè se pa fot mwen, se paske ki pa atikile mo a. Mezanmi! Fanatik Master S yo nou tire revanj jodi a. Nou tire revanj jodi a. Ekip kiyès li ye jodi a? Non, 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 jodi a la. Bon, moun Master S mèt fon ti rejwi, paske, ou konnen, m pa ka kite sèlman moun Tòg k ap rejwi sèlman, sa vle di kesyon de, ou konprann? Konpasyon pou moun Tòg, pou moun Master S yo, a wi. Nou renmen mizik la mezanmi? Anben, pwochen videyo a, pwochen challenge, m ap fin avè l. Ay! Mezanmi! Men nou t ap fè mizik, men laptop la, oye. Se avèk PIC nou t ap byen pase la. Èske w konprann? Donk, nou di. On ti mizik? Nou di mèsi ou menm ki rive jiske la nan videyo a. Ay! E donk, se la mete yon ti bout nan videyo a. Mèsi anpil ou menm ki rive jiske la, ki t ap gade videyo ansanm avèk nou, ki t ap gade ti challenge sa, jan m di w la, kite yon ti kòmantè, di nou ki challenge ou ta renmen nou fè pou ou. Èske w konprann? Ki challenge ou ta renmen mwen menm avèk Todd fè pou ou, ki prank ou ta renmen nou fè. E nou gen pou nou fè, jan m te di a, byento vlog lan, nou va gen plizyè vlog sou kanal la. E nou gen yon ti ribrik ke m kite yon ti sipriz pou nou. Sipriz. Ya, yon ribrik ki pral enteresan a karaktè edikatif. Nou pral mete sou kanal la trè pwochènman. Donk se yon sipriz li ye, m pap di kilè l ap kòmanse. N ap renmen l. Enben jan nou abitye di sa, pa bliye, si w te renmen videyo a, Kite yon like sou li pou nou. 10 000 likes! 10 000 like! Epi ou menm ki poko abone. Fò di yo sa Tòd, pou yo pataje videyo a pou nou. Pataje avèk zanmi yo, fanmi yo, moun yo pa vle wè, ènmi yo, ou yon moun nan lari a, pataje. Pataje videyo a ba li. Tout kote ou wè moun nan lekòl, pataje. Moun nan wè l, ou wè l pral ba w kalòt, avan l ba kalòt la di, tanpri ban m nimewo a pou m ka pataje l avè w. Pataje videyo a. Aprè w pran kalòt ou, bon sa. Sa m pa ka di w, si w ap pran l, si w p ap pran l, se pa mwen k ap ba li. Non, petèt si l pataje l, moun nan ka pa ba li l ankò. Konprann? Pataje videyo a avan epi w ap wè, w ap sezi sa k ap rive a, w p ap pran kalòt ankò. Bon, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi davans pou 10 000 like lan. Mèsi paske w pa pataje l. Mèsi pou kòmantè a. Ou menm ki potko abòne, mèsi du fait ke w pral abòne kounya. Donk, n ap rete branche ansanm avèk nou pou pwochen videyo a ki pral soti. Trè byento. Trè byento. Nou lage. N ale. Baw!